videyo ke nou pral prezante w, nou genyen Jehovah Jireh Haitian Market. Sa se nan Indiana ke l ye, nan yon zòn ki rele Lawrenceport. M pral fè yon antre anndan la, m pral gade kòman ke, kote ke m ka jwenn kèk pwodui ayisyen. Talè. Jan ke m di nou an, mwen anndan biznis ayisyen an la. Sa se de bagay ekstraòdinè. Si nou menm Ayisyen, nou ta bay Ayisyen yo chans, y ap antre ann Ayiti, y ap vin fè menm bagay la tou. M pral fè yon ti pale avèk youn nan mèt biznis lan, epi nou pral wè ke istorisite de biznis lan e kisa ke l pral di. Paske la, pifò bagay ke m wè anndan la, se de pwodui ayisyen ke yo ye, yo gen transfè ayisyen, yo gen tout bagay yo, se ayisyen sanse ki anndan biznis lan. Bonjou madam, kòman w ye? Bonjou, m trè byen, pou ou menm? Kòman w rele? Mwen rele Chante. Moun ki bò w ye? Mwen soti Akayè. Ah, mwen m se moun Akayè. Ah! Yon bagay ou pa t konnen, m se moun Akayè tou. Wi, m soti Akayè. Sa se mari w? Wi. M pa konn si m ka pran mari a? M ka pran w? Ok, wè, misye chita la, ayisyen, sa se tout bagay yo la, nou ka wè, sa se devan, tout pwodui sa yo se de bagay ke m konn wè an Ayiti, ke m sanse wè la. Poukisa nou chwazi vann pwodui ayisyen? Paske nan zòn kote nou ye an la, ki nan Logansport, gen anpil Ayisyen, mwen te wè l te nesesè, paske gen tout lòt nasyon ki genyen makèt pa yo, e m te chwazi pou m fè yon makèt ayisyen pou Ayisyen yo ki vini, lè yo vini la, yo ka jwenn pwodui ke yo te konn abitye genyen deja. Wè la, li gon ti aransò la, sa e aransò pa m. Wè, epi m gen yon ti bagay la tou, bagay sa m pa ka di non nou, m pa ka di nou kisa ke l ye. Wè la, sa se kriyolito, bagay lakay. Sa se magi djondjon, right? Wi, magi djondjon. Tout sa yo, pou m di nou, nou menm Ayisyen, gade, nou, kèlkeswa kote Ayisyen rive, wè la, sa se pen lokal. Bon pen lokal la. Anndan la ankò, se de pwodui ayisyen ki genyen la. Tout bagay yo la nèt, nou wè. Tout sa yo, bè Ti Malis, Ti Malis, fò w peye pou videyo sa. Wè, tout sa yo, se de bagay lokal ke yo ye. Èske nou wè? Pou fini, si w ta vle voye yon mo bay Ayisyen yo, kisa l t ap ye? Wè, m t ap ankouraje yo pou nou pa genyen gwo kè ant len pou lòt. Si pou nou ta gen yon biznis sa bon yon biznis, an nou ankouraje li menm monte. Ou konprann? Si tankou ou gen yon biznis, m gen yon biznis, si m pa gen yon bagay, m ka di al chèche l lakay ou. Ok? Ou menm tou, ou ka di l vin chèche l lakay mwen. Pou m pa al nan hingan ansanm avè w, nou sèlman mete tèt nou ansanm, fè yon kolaborasyon, epi pou nou grandi ansanm. Men ki pi gwo, ok, Maria ta vle pale tou, ki pi gwo rèv ou avèk biznis sa? Bon, jodi an se yon small business, nou swete si Bondye bay opòtinite pou l vin gran menm jan avèk tout lòt yo. Men pou l gran, se kolaborasyon nou tout. Nan respè, youn ka ede lòt avanse. Paske nasyon ameriken an ki gran jodi an, yo pa te tou gran. Se nan antant epi yo rive avanse. Nou menm, jodi a la, sa fè 2 zan de sla depi Ayisyen te kòmanse vin isi nan Logansport. Pa te gen anyen ditou. E lè ou bezwen yon pwodui a karaktè ayisyen, nou te kouri omwen 2 zèdtan machin pou t al dèyè l. Nou chwazi kreye sa non sèlman pou fasilite nou menm ki mèt biznis lan lè n bezwen manje yon bagay, men pou fasilite Ayisyen parèy nou yo tou, lè yo bezwen yon chasè pwa kongo, lè yo bezwen yon aransò, yo bezwen yon bout yanm reyal oubyen yon bout yanm sigin, yo jwenn li la, yo epanye 2 zèdtan, yo ekonomize tan, yo ekonomize eta fizik yo, epi tou, li se yon fyète pou nou. Men èske se sèl biznis sa n gen kòm biznis ayisyen la? Aktyèlman la, Logansport li gen linik Jéhovah Jireh kòm yon biznis ayisyen. Èske n tande Ayisyen? Ayisyen vle e plante yo nan biznis nan mond lan. Nou swete whatever lòt Ayisyen ki kwè nan biznis, ki kwè nan revolisyon, zòn nan ap tann yo. Paske zòn nan bezwen barbershop, li bezwen restoran. Nou menm nou gen yon small market, n ap panse pou nou fè l pi laj, men si gen yon Ayisyen ki gen posiblite pou vin kreye yon restoran, yon barbershop, tant d'autres, tant d'autres, nou kwè ke l ap avanse. Èske gen anpil Ayisyen? Anpil Ayisyen la? Wi, gen yon bon ti kou ki kòmanse vini. E sa m ta plis ankò ankouraje yon moun si l ta vini pou l ta fè yon mekanik. Pou ranje machin. Pou ranje machin. Isi an pa gen. Ayisyen nou tande, e moun Florida yo fon moute. Gen kote ki gen bagay pou nou fon moute, pa twò rete anba. Epi gen travay tou nan ti zòn Logansport la tou. Ah, gen travay? Yes. Ah ben bon bagay, bon bagay, bon bagay. Enben, e nou di nou mèsi. Mèsi. Mèsi pou ti opòtinite a, nou fè ti pale a. M panse ke mwen menm la, m fin pran ti aransò m, m pran ti pwodui m la, epi n ap wè pi souvan. Mèsi anpil. Ok, mèsi. Ke Bondye beni w. Mèsi.